Sitiyasyon peyi nou. Nan sa yo lage nou la a. Nou tout wè, apa de kriz politik, apa de kriz ekonomik, apa de kriz enjerans, men, pandan tout semèn yo la ankò, gouvènman sa a, sektè ekonomik nan, lage eskadwon lamò k ap tiye jenn gason, jenn fanm nan tout kat kwen peyi an, patikilyèman nan zòn Dèlma e anpil lòt kote anndan peyi a. Pèp ayisyen, nou fè anpil tan n ap manifeste. Moman an egzije pou n gen yon altènativ. Nou te pran letan nesesè. Nou te gade tout sa k t ap fèt. Nou tande. Nou te pran anpil tan. Men nou te di sitwayen nou yo, chak moman mande pou poze yon ak politik. Nou pa te prese. Prefè n te mize. Men nou te pote bon komisyon. Apre anpil batay, nou wè moman rive pou n prezante nasyon an yon konsèy tranzisyon pèp souvren, KTPS, pou yon altènans demokratik. Pwopozisyon sa a, se òganizasyon popilè, òganizasyon debaz yo, militan, pati politik, sendika ki akouche tranzisyon n ap pale la a. Kriz ki enstale nan peyi Dayiti jodi a, li gen plizyè dimansyon ladan l. Ann antann nou jodi a. Jodi a, nou kapab wè sa k ap fèt la. Nou kapab wè tout moun konnen se sistèm nan ki lage nou nan sa n ye la jodi a. Tout moun konnen se sistèm nan ki atake diyite nou. Tout moun konnen se sistèm nan ki foule libète nou. Tout moun konnen se mas popilè yo ki plis viktim de sistèm nan. Se pou sa, tout rezon sa yo, nou estime l te nesesè. Nou pran tout moun sa yo ki viktim, k ap manifeste toupatou anndan peyi an. Gen ki pa nan lari an, men yo nan laprès la. Gen ki pa nan lari an, men yo nan seksyon kominal yo. Yo aletranje. Yo estime ke moman an rive pou n pran desten nou an men. Se sa k fè, jodi an, nou prezante devan laprès, pale, ekrit e televize, pou n prezante altènativ sa a. Pèp ayisyen, nou rekonèt pa gen okenn sakrifis ki twò gwo pou n chita avèk tout moun pou n chache yon solisyon pou peyi nou. Pèp ayisyen, kon n sonje, malè, imilyasyon, maladi Nasyonzini te pote anndan peyi an, kon n sonje bagay sa yo, nou dakò pou n pa repete bagay sa yo ankò nan peyi a. Pèp ayisyen, jodi an, lè n konsidere yon seri de bagay k ap pase, tout estrikti Leta a efondre, peyi an bloke, ekonomi an sou lagraba, popilasyon an ozanbra, ensekirite an ap fè raj, enflasyon an ap galope, lamizè blayi nan tout kouch nan sosyete a, lafamin ap frape pòt nou, e lekòl pa ka louvri, lopital fèmen, peyizan pa ka pote sa yo pwodui nan vil yo. Lè n konsidere soulèvman jeneral ki te anonse depi 22 out 2022 nan nò peyi an e ki te touche tout 4 kwen peyi an, lè n konsidere nou menm, gouvènman Ariel Henry an, yo tout, yo rive kraze Leta. Lè n konsidere fason Ariel Henry kraze tout sistèm bankè la, e l menm egzije Bank Santral pou yo finanse defisi bidjetè a pou li. Lè n konsidere jodi a, Ariel Henry fè lajan peyi an tounen zòrèy bourik. Lè n konsidere represyon tribòbabò. Lè n konsidere mepri Ariel Henry pou l tande revandikasyon mas yo, li prefere lage kout zam sou yo. Lè n konsidere dega PM Ariel Henry fè, li vasalize tout gwo enstitisyon Leta yo, patikilyèman Lapolis nasyonal. Lè n konsidere se moun ki pa nan kò polis lan k ap bay lòd pou asasinen moun, pou tiye moun. Lè n konsidere dyaspora a ki s on gwo moso, yo ekate l nan lavi peyi a. Lè n konsidere Ariel Henry sakrifye avni timoun nou yo, jèn nou yo e anpeche yo benefisye pen kotidyen. Paske tout moun kanpe pou movèz gouvènans, pou kòripsyon e pou gaz yo pa genyen e koze dola, Ariel pa ka pran desizyon. Lè n konsidere peyi a mande Ariel Henry pou l kite tèt peyi an, li pa tande. Lè n konsidere sitwayen nou yo k ap pase tray an Repiblik Dominikèn. Lè n konsidere jodi an fòs viv peyi an ki oblije pati al chache lavi miyò nan peyi Brezil, nan peyi Meksik, nan peyi Chili, nan peyi Turki. E jodi an, yo fin rive y al chache lavi, jodi a ap mande tèt pou yo tounen lakay. Lè n konsidere nan eta peyi an bloke, komès bloke, lekòl bloke, lopital bloke, e pa gen anyen k ka fonksyone nan peyi a. Lè n konsidere enpak ogmantasyon gaz la ka pwodui sou sitwayen yo, e gaz la kòm yon pwodui transvèsal, si n kite sa rive fèt, malè pral tonbe sou nou. Lè n konsidere enpak blokaj depatman yo, tout 4 kwen peyi an bloke, otorite yo pèdi kontwòl peyi an, machandiz pa ka sikile, tout bagay bloke. Lè n konsidere jan ogmantasyon gaz lan pral lage mizè sou popilasyon an, lè n konsidere jodi an vare bloke, pa gen otorite ki ka debloke l. Lè n konsidere danje pwodui petwolye yo, si yo rive ogmante, pral pote malè pou nou. Lè n konsidere jodi an sitwayen yo pa gen espwa ankò, gen nan yo ki malad, ki pa ka ale lopital, gen nan yo ki bezwen medikaman, yo pa ka jwenn medikaman. Lè n konsidere tout nesesite kriz sa yo, lè n konsidere nesesite pou n gen yon akò nasyonal ki regwoupe tout pitit peyi an, lè n konsidere akò nasyonal sa a, se prèv ke Ayisyen yo dakò pou yo sòti nan sa yo ye la a, nou, ansanm òganizasyon popilè, sitwayen angaje, sosyete sivil, pati politik ki te pran inisyativ apati de yon apèl ki lanse, tout moun mobilize nan tout 4 kwen peyi an, ebyen, nou sòti avèk gwo kokennchenn rezolisyon sa a. Pèp ayisyen, jodi an, zanmi, kanmarad ki nan Lwès, ki nan Gran Nò, ki nan Gran Sid, rejyon pa n, Leyogàn, Tigwav, Grangwav, Lagonav, lè n konsidere zanmi, kanmarad ki nan Plato Santral, ki nan Latibonit, inivèsitè, jenès, laprès, dyaspora, sektè dwazimen e sektè popilè, nou tout nou te chita, nou chwazi 9 sitwayen apati de pwofil sa yo, etid ki fèt sou moun sa yo, e nou chwazi sa ki pou dirije konsèy lan, sa ki pou tou vin manm konsèy la. Pa konsekan, apre tout sektè sa yo reyini, yo chwazi Madam oubyen Doktè Eugenia Romain kòm prezidan konsèy la e li gen CV l la. CV li se yon bagay ki enòm. Se yon moun ki fè doktora nan syans politik. Li se yon rèktris inivèsite. An menm tan li menm se yon enfimyè. Li jwenn plizyè dekorasyon o nivo entènasyonal. E li fè oubyen l pase nan tout inivèsite ki nan kapital lan prèske. Se yon moun nou kwè ki kapab ede nou. Dezyèm sitwayen nou chwazi. Nou chwazi ansyen senatè Edgar Leblanc ki pou vin reprezante.